Se sa w di? Ebyen se swa pote plent pou misye oubyen m ap kite kay la epi w p ap janm tande m ankò. Cheri konprann sa non. Berejèn gentan nan prizon deja. Epi m pa menm kwè l ap janm lage. M pa wè rezon pou m al pote plent pou li ankò. Imajine w cheri, si nou pote plent pou misye. L ap vin konnen m te ansent lè l te kenbe m nan. Epi jan Berejèn te bezwen w pitit, li pral fè tout sa l kapab pou l pran pitit la nan men nou. Tanpri panse a sa. M konprann. Sa w di a se verite wi. Ann pran responsabilite pou n leve l tankou se pitit nou fè ansanm san li pa konnen. Gad jan on nèg gen chans mesye. W ap lage demen tout akizasyon yo soti. Sa se on mirak. Bondye k ap fè travay li. Kounya se lè revanj. M pral fè yo peye pou sa yo te fè m nan.